Kite m salye w nan lè sa a. E se zanmi w, Belizaire Pierrilus, ki pote yon bèl ti refleksyon pou ou. M asire m w ap jwenn kichòy ki pou itil ou. E jodi an, sa pouse m reflechi sou yon bagay ki trè enpòtan, kote ke lè m ap gade lèzòm fas avèk Bondye fidèl sa a, Dye kreyatè la, ki voye Jezi vin mouri pou padone peche nou yo, pou sove nou. Men konpòteman lòm avèk Bondye, se bagay terib. O pwen ke sa menm rive menm atravè menm moun ki legliz, m pa bezwen di w pou moun ki poko aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl yo. M konsidere lòm tankou se yon bèl grenn fanm byen klere, bèl fòm, byen kanpe. Men malerezman, ki san entelijans, ki san vizyon. Lè w di yon fanm li bèl, li san entelijans, li san vizyon, se yon jèn fanm ki plis kwè nan gason ki vin pou fè chobiz ke gason ki kanpe pou ede l kanpe eskanp figi l. Se yon bèl fanm, se vre, men lè l pa gen vizyon, li san konesans, li san matirite, ebyen finalman, li plis kwè nan moun k ap blofe l la ke moun ki vin pou fè bon bagay avè l, ke moun ki vini pou rete avè l, pou rann li vin gen respè nan sosyete a. M ta konsidere Bondye kòm jènjan ki vini pou restore lavi lòm, etanke bèl fanm sa ke nou konsidere, bèl grenn fanm byen kanpe sa ki se lòm, Bondye vini pou restore lavi lòm, pou bay lòm yon lòt vizyon, yon lòt rega. Malerezman, lòm, se nan Satan yo kwè, Satan k ap ba yo plezi. Jodi a, pa gen moun ap chèche Bondye. Jodi a, pa gen moun vle tande mesaj ki pou korije yo. Tout moun fi. Bon, majorite moun pran pretèks kowona pou yo tou chite. Hum! Ou pa imajine w konbyen kretyen non ki fè bak nan peryòd kowona a. Wi, gon rezon. Yo pa al legliz. Gen, menm si te gen legliz, yo pa ta prale. Menm si te gen yon fòmasyon, yo pa t ap met pye. M pa bezwen di w. Donk, yon jèn fanm, nou di, ki pa konn kòman pou l mennen tèt li, li kwè nan gason k ap twonpe l la, gason chobiz, gason k ap moutre l li ka fè sesi, fè sesi, se lòt bò, menm si y ap ba l manti chak jou, li kwè nan li. Se konsa lòm ye. Lòm kwè nan Satan k ap ba l manti chak jou, Satan k ap drive l, fè l woule atè, fè l fè tout bagay ki pa bon. Men Bondye ki vini pou restore nou, ki vini pou padone peche nou, ki vini pou transfòme vi nou, ki vini, ki mande nou kòman pou nou viv, pou nou viv avèk amou, pou nou viv byen avèk lòt moun, pou nou konpòte nou, pou nou kontwole bouch nou, kontwole sa n ap di, sa n ap fè. Pa gen moun twò renmen Bondye. Pa gen moun twò fè ka Bondye. Se kòmsi yo meprize lanmou Bondye. M ap di w sa, si w meprize lanmou Bondye jodi a, demen, ou pral sibi gwo konsekans wi. M pa bezwen konn kiyès ke w ye. M pa bezwen konn kote w te ye. Menm si w legliz, ou ka fè de bagay ki montre ke ou meprize mizerikòd Bondye. Ou meprize lanmou Bondye. Si otrefwa ou te ankouraje, jodi a ou dekouraje. Jodi a ou neglije. Ou fè menm bagay avèk moun ki pa nan mond lan, sof ke nou gen yon ti kras diferans, sof ke ou se yon moun ki t ap mache avèk Kris ki dekouraje, avèk li menm ki poko pran la, ki poko fè lapè avèk Kris ditou. Donk jodi a, moun yo plis kwè nan Satan ke yo kwè nan Bondye. Yo plis kwè nan pawòl Bondye ke yo kwè, yo plis kwè nan rimè Satan ap kouri, fo pwomès Satan ap fè, ke yo kwè nan pawòl Bondye. Yo plis kwè nan bòz k ap lanse tribò pa bò, manti k ap bay, distraksyon mond sa a, vye bagay ki pou sal yo, ke yo kwè nan yon pawòl moral, yon pawòl ki pou transfòme lavi yo. Pa gen moun ap chèche Bondye non, frè m. De grenn ki genyen an, se nan pil soufrans wi. Anpil tèt chaje wi. Ou menm, èske w pran angajman pou chèche Bondye? Èske w pran angajman pou swiv Bondye? Pawòl Bondye di, si yon moun vle swiv li, se pou renonse avèk tèt ou, epi dakò chaje kwa w sou do w, epi degaje w pou swiv li. Difikilte, pwoblèm, eprèv ke w ap rankontre sou chemen an, kenbe pye Bondye. Èske w vle fè sa? Bondye renmen w. Sispann kwè nan Satan k ap blofe w. Sispann kwè nan Satan ki vle mennen w nan lanfè. Kwè nan Jezi ki se bon jènjan ki vini pou restore vi w, ba w onè nan sosyete a non. Se zanmi w Belizaire Pierrilus ki pote refleksyon sa pou ou maten an. Ou menm ki abitye kenbe, kontinye kenbe. Soufrans yo pa vle di Bondye abandone w. Li gen yon plan pou ou hein. Kenbe Bondye tande. M ankouraje w. Pa kite anyen. Si w mande Bondye yon bagay ou poko jwenn li, kontinye fè l konfyans. Sèvi Bondye. Rete nan diyite. Rete nan sanktifikasyon. Rete dans la vérité. Bondye ap aji pou ou. Li se Bondye fidèl. Kenbe fèm.